Ou trè bèl wi bebe. Mèsi anpil. Men cheri, depi talè a m ap rele w menn. M rele w lontan m ap tann ou cheri, ou pa janm vini be. Ou konnen m te okipe cheri, m te di w sa, m te gon aktivite m ap regle, kounye a m fini la. E vre? Wi. E vre bebe? Wi cheri. Apre sa di m kòman fanmi nan ye. M ap fè lera men m ap veye chat touche. Wi. Ou konnen. Ou konnen bebe. Konsa sa ye wi. Yeah cheri. Pale m a ou non cheri. Sa regle menm. An palan sa cheri, m bezwen pitit wi, paske ou konnen m poko gen pitit. Oh bebe, e pa t ap gen pwoblèm non cheri. Men ou konnen bebe, m gon ti pitit la, m pa ka prese fè yon pitit dèyè l. Oh, ou pa t janm di m sa? Ah, ou gen madanm, ou gen pitit epi ou pa t janm di m sa? Non, m pa gen madanm, m gon timoun cheri. Anben a kiyès ou fè l? Epa ou fè l, ou pa gen madanm? Non bebe, m gen dwa fè yon timoun men m pa manman pitit la cheri. Ah, ou gentan, ou gen pitit epi ou t ap ban m tout manti sa yo? Oh, enben cheri sa se yon pwoblèm si m gon pitit cheri. Non m pa gen pitit, mwen m pa ka pran yon nèg a pitit, m pa bezwen nèg a pitit. Se ou sa ou mèt ale, m pa bezwen nèg a pitit. Nou fini la. Cheri, enben bon cheri, pou w fenk di m ou bezwen timoun ou pa bezwen nèg a pitit, enben ou pa renmen timoun cheri. M renmen timoun men m pa bezwen nèg a pitit, ou gentan gon pitit, ou pral gon pitit ankò, konbyen nou pral gen la? Oh cheri, enben ou se pitit ou, pitit ou, pitit mwen cheri sa k genyen? Non m pa bezwen nèg a pitit cheri. Enben ok cheri pa gen pwoblèm, kòm ou pa renmen nèg a pitit ok, pa gen pwoblèm m a jwenn youn ki pa genyen, sa k anpeche? Wi men si ou pa gen pitit, m pa bezwen nèg a pitit. Ale ale, fò m jwenn yon nèg ki pa gen pitit kanmenm m pa ka pran yon nèg. Antoulèka mawozo a gentan gen pitit zafè l mwen m pa t bezwen nèg a pitit. Ban m rele Bèline pou m rakonte l bagay la. Alo sista, sa k ap fèt? A pa m la cheri, ey, ti eleman m te di w m ansanm avè l la, te kwè l gentan gen pitit, li te ban m manti, li di m li pa gen pitit, epoutan l gentan gen pitit gason wi. Wi madanm, jan w tande m di w la. A kite mawozo a, m pa bezwen nèg a pitit non, sa m fè nèg a pitit la? Nèg la pa ka gentan gen pitit mwen, bon m bezwen pitit mwen al pran nèg a pitit. Ey, gade, m ap rele w talè, m ap rele w talè. Non, non, pa fè sa monchè, pa fè m sa. Ou konnen m te di w nèg san pitit li bezwen. Bonswa, Wi, nèg mòdèl ou t ap ban mwen, ou mèt ban mwen. Salut, mesye. N ap pale talè, cheri. Ki pwoblèm ou, mesye? Mwen se Tizo. Dora. M tande w ap pale trè fò. Ou konnen, n ap pale a yon nèg m te ye la, m ap fè yon diskisyon avè l la, a mennaj mwen m te ye la, m fèk kite avè l la. Oh, ou fèk kite a mennaj ou, cheri? Wi. Oh, chichi. Ebyen nou jwenn yo ankò. Sa fè sa? Ah, tèt chaje. Bon, si tout fwa ke ou kite a mennaj ou, e sètadi ke Non, li ban m manti, depi moun ban m manti, m p ap ka avè l. M avè l, nou gen plizyè tan ansanm, li gen pitit, li pa janm di m li gen pitit, e jodi a l al Ah, nèg tchile konsa yo, y ap di w sa vre, li difisil pou jwenn yon bon. E poutèt sa, e pa manti, epi m te renmen yon ti fanm avan, e poutèt sa, tout plenben, li pa kwè nan mwen, paske li di nèg tchile toujou gen pitit. E mwen menm, fò m jwenn yon moun ki kwè nan mwen, paske Bondye nan syèl la. Ou pa gen pitit? A di mwen menm cheri. Bon deja son timoun mwen ye, timoun konn gen timoun. M byen, m byen kontan sa, epitou m pa gen pitit non, m bezwen pitit, e pa kounye a m sa pitit mwen ka jwenn pitit. Bon, men bagay la. Lè m mande l pitit la, e lè al di m konsa l gentan gen pitit deja. Cheri, lanmou, cheri, lanmou m avè w deja atache. Sa vle di w bezwen moun pou fè vi w. Wi, m bezwen moun pou m fè vi m, m bezwen moun pou m gen timoun. Yon moun ki poko gen responsablite. Paske misye fè nenpòt 4 an ansanm avè li, e kounye a la l ap di m li gen. Cheri, nou deja ansanm. Ou si sa? Mwen, m ap chèche yon fanm ki pa gen responsablite, ki pa gen timoun. M lib pitit. Menm jan avè m. Ou pa gen pitit, m pa gen pitit. Ah cheri, se yon moun ki pa gen responsablite ou vle. Menm jan mwen menm tou. Mwen ap fè ti soti la, m ka bay vwazen an ki bay timoun yo ri. Depi maten m pa ka pran soti la, mwen m pa janm wè l vini. Antouka, m al bay vwazen an ki bay timoun yo ri. Bonswa. Kòman ou ye? Kòman ou ye? Mwen byen, ou menm? Mwen anfòm ak Jezi. Bay timoun nan mwen? Wi, mwen al bay timoun yo. Ah, ou di m ou konn bay li. Ou te ka ti sè m. Si se konsa tout te ka kouzin nou. M ap di w yon bagay la, nou de se nou te ka konnen nou. Ah, kisa de la? Se vre? W ap mete m deyò? Non, m p ap fè bagay konsa. Ou wè sa w fè? Pandan ke konsa w ap pase konsa, fè konsa w ap desann, w ap wè kote Tizo kanpe avèk yon fanm, l ap bay love. Sa w di a pa serye? M pa di m di w sa non. Non, m pa di w sa, wi. Serye? Sa w di a serye? Waw. Paske ou te ka ti sè m. Ou te ka ti sè m, ou te ka kouzin mwen. Se sa k fè, ou wè m vin di w sa. Se konsa ou konnen kanpe la avèk yon fanm. Anpi dakò, pa gen pwoblèm. Depi maten misye soti, li te bay de timoun yo. M pa janm wè misye non. Se sa k fè m vin di w sa. Depi talè mwen kanpe avèk fanm nan ap pran plezi l wi. Epi la ki twa timoun yo nan men w la? Wi, m pa wè l. Ale, ale, ale. Se vre la m pral mete m nan kè l non. Zani m pa nan tenten avèk misye, m pa nan tenten avè l, paske m pral remèt li pitit li la. M pral remèt li pitit la la pou m fè w ri. Paske m pa nan tenten e misye menm. Li kite m lakay la. Kounya ou pa ka di m ou pa santi w yon lòt jan, bebe. Wi, kounya m santi m yon lòt jan paske lòt vakabon e manti li t ap ban mwen. Ou pa gen madanm, ou pa gen pitit. Non bebe, m pou kont mwen, menm jan avè w mwen ye. Se la w vin pran plezi w ak fanm ou jodi a. Pandan se tan ou kite m lakay la depi maten, m pa janm wè w. Antouka, ou menm ak tout fanm ou an, met timoun ou. Sa w te di m? Vini. Epi, bon, sa w te di m pa gen pitit. Sa w di w pa gen pitit, epi w di w gen madanm ou gen pitit. Vakabon chili vre. Anben e pa m yo ye, m pa ka jete yo.